La stabilité politique est le premier des biens publics. Gon sèl jan ke w ka jwenn stabilite nan peyi sa a, se konstitisyon sa a, retire pou retire l. Alò, donk, si yon wout pa ka fèt, se konstitisyon. Non, men se enstab. Ann pran egzanp mwen menm. Lè m monte prezidan, m te gen pwojè pou m fè 12 baraj irigasyon. Konbyen m fè ki gen rezèvwa sou li? Yonn, epi de lòt yo. E m te gen baraj irigasyon sou 3 rivyè wi nan pwogram mwen. Poukisa l pa ka fèt? Paske yo kenbe w nan enstabilite politik, ou pèdi 2 zan nan manda a, ou pa gen jan pou w kapab ta di pou enplemante de travo ke w te gen pou w te fè pou moun yo. Ki koz? Ann pran egzanp la, nan afè 2021, 2022, kiyès ki mete nou nan sa? A pa men Josué rale konstitisyon, men Josué rale gwosè konstitisyon l la devan l, amande, se yon atik li li ban mwen. 132 konbyen? 134.2. 134.2. Alò, kote l jwenn li? Se pa li non ki envante l. Li li l non konstitisyon. Konstitisyon an, se li di w atik sa a di manda m fini an 2021. Se sa misye di w la. Wi, men tout moun dakò, prezidan, ke fòk konstitisyon an chanje. Non, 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 se pou m di w wout la w di a. Li lye avèk tout refòm ki gen pou fèt nan peyi a, la stabilité politique est le premier des biens publics. Pa gen ankenn anyen ke w ka fè si w pa gen stabilite pou politik. Sa vle di, on moun monte prezidan, menm si w pa dakò avè l, ou gen dwa fache, ou gen dwa fè tout bagay ou, ou tann on eleksyon rive, li fèt, on lòt prezidan monte. 1900, tann mwen, 1987 a jodi a, ann konte, sou konbyen ane n ye la? 34 an? 34 an. Se setyèm prezidan wi m te dwe ye. Se diznevyèm prezidan wi m ye. An 34 an, m se diznevyèm prezidan wi. Nou pa janm poze tèt nou kesyon, kòman m fè diznevyèm prezidan? Mwen menm, moun yo, m vle pou tout moun konprann. Mwen menm, m se yon moun ki pragmatik. N ap pale de fè jodi a. Si yon moun konprann ke konstitisyon sa a ki gen la a, ou kapab gon peyi ke w ka konstwi avè l, m swete w bòn chans. Men menm sa m di, se pou sa m monte yon komite endepandan e m pa met nenpòt ki moun ladan l non. Moun ki te prezidan, moun ki te jeneral, de prezidan, paske pa bliye, jeneral Abraham fè 3 jou prezidan. Anpil, anpil moun bliye sa. Wi, sa vle di, jodi a mwen menm. Prezidan kanmenm 3 jou. A wi, si. Non, kanmenm, on jou se prezidan. On jou se prezidan. Si se nan enstabilite politik nou vle rete nèt a peyi a, paske nou menm pa bliye, peyi a tou, an grann pati, pou m pa di a nenpòt 60 a 70 pousan, nou menm laprès, peyi a se nan men nou li ye. Se nou ki kontwole lopinyon nan peyi a. Sa vle di, si on peyi, jodi a, nou vle pran l pou n al avèk li non kote ki rele katchouboumbe. Katchouboumbe a, pou ki sa m rele l konsa? Tranzisyon pa rele tranzisyon, se katchouboumbe li rele, paske se la tout nèg fè lajan. Se la tout òm, dayè nèg yo di w sa, je nage dans des eaux troublées. Sa vle di lè nèg la di w l ap naje an eau trouble, sa vle di sa sa vle di a. Sa vle di se de moun, se lè tranzisyon, se lè sa li menm pou l fè bè li, pou gen kontra k pase avèk de fèy papye. Paske mwen menm, gon kontra ke mwen, m pa bezwen repete la a, paske pèp la, m pa la pou m mete pèp la anfas pèsonn. Lè m mande kontra a, m fè 1 an m pa ka jwenn kontra a. Apre sa, se de fèy papye wi ke yo pote ban mwen. De fèy papye? De fèy papye. Epi kontra a. Donk ki angaje Leta a. Ki angaje Leta a, oke. Ki angaje Leta a sou prèske 40 milyon dola chak ane. Avèk de fèy papye? De fèy papye. Sa vle di, lè yon nèg se tranzisyon ke w mande, nou menm jan m di nou sa, tranzisyon pa gen anyen l pote ke mizè. Ke l pote, l ap ogmante richès yon gwoup, de gwoup ki yo menm se nan sa sèlman ke yo ka fè lajan. Paske yon peyi, se nan konpetisyon, se konpetitivite. Si w ap pale de zafè Antreprenarya, se konpetitivite, se pa nan monopòl. Monopòl, anfèt, gon seri de domèn, lè w antre nan monopòl, se yon krim li ye. Se mwen ki, se pi gwo temwen k la pou di l, pa gen pèsonn ki ka di l pase m, paske m anndan l. Leta e kaptire. Li kaptire pa yon kategori de moun ki konprann pa, pafwa ou pa menm kapab fè diferans ant moun yo e Leta. Sa vle di se yon gwo pwoblèm. Sa vle di ou. Donk se tout yon sistèm, se tout yon machin. Ki byen huilé, ke jodi a m chèche m ap mete yon ti sik ladann, men nèg yo pa vle m lage sik la nan motè a, paske motè sa fò e kraze l kraze. Si n pa kraze motè a, alò, fòk motè a kraze. Si n pa kraze l, motè sa pou n rekòmanse, paske motè sa l ap mennen peyi a nan katchouboumbe. Paske se pa posib pou 4, 5 moun, oke, monopolize de resous ki ta disponib pou 10, 12 milyon moun. Prezidan, se yon gwo deklarasyon w fè la wi. Men se, li pa posib pou 4, 5 moun monopolize resous ki pou 11, 12 milyon moun. Se yon gwo deklarasyon wi, prezidan. A men se si. Ou wè karavàn nan? Se karavàn nan, m pral di w yon bagay ki fò la. Allez-y, prezidan. Se li ki bay peyi lòk. Se karavàn nan. Ah bon? Wi. Se karavàn nan ki bay tout tibilans politik ke w wè nan peyi a. Se karavàn nan ki bay peyi lòk? Wi, paske ki bay tout tibilans politik ke nou konnen nan peyi a. La caravane faisait peur. Paske jan machin sa ap mache nan peyi a, nèg yo vin estime p ap gen k rete pou yo ankò. Trè byen. Lè nou fin detaye plan sa a, se de bagay ke m te franchi des interdits. De bagay m pa t dwe di anvan m fè yo. Men anfèt, èske w ap pale m de moun yo? Men èske se pa karavàn nan ki la ki kontinye toujou san m pa pale? Paske fò w pa bliye se menm travay yo k ap fèt nan tout peyi a. Wout Lenbe Kap Ayisyen k ap fèt la a, kiyès k ap fè l? Travo piblik wi. Avèk menm ekipman yo? Menm ekipman yo. Wout Kafou Jòf Ansafolè a, kiyès k ap fè l? Travo piblik. Direksyon depatmantal travo piblik Atibonit. Direksyon depatmantal travo piblik Nòdwès, epi CNE ki nan mitan. Men, lesansyèl, pwopagann politik la soti dèyè l. On santral elektrik k ap konstwi 10 megawat nan vil Pòdepè ke nou deside pou limen de Basen Ble jiska Ansafolè. On santral ibrid. Men, se pou gade kòman l fèt pa rapò a jan si se te pa egzanp on bagay klasik leta pou wè se santral la kòmanse jodi a fè 28 jou m kwè depi santral la kòmanse. Sa vle di travo yo se pa jou yo kontwole yo. Donk Pòdepè pa gen kouran 24 sou 24 tou? Ah men se si. Direktè edh la di w ke nan lè 90 jou li sipoze fini. Men tou sa, men fò pa, kiyès k ap bay materyo pou fè santral la? Se ekipman travo piblik. Ki enjenyè ki ap konstwi santral la? Se enjenyè travo piblik. Se pa yon kontra non li gen sou li. Karavàn nan kisa l te ye? Kisa l ye anfèt? Se fè Leta a vin sèvi pèp la. Lontan, paske fò n pa bliye mesye. Se yon antreprenè m ye. Sa vle di fè biznis gen règ yo. Li gen règ li. Pou fè biznis kisa l ye? Si w pa gen lajan pa w, ou prepare yon dosye, ou fè yon plan dafè, ou al nan enstitisyon finansyè, yo prete w lajan. Mentnan, kòb ou prete a, ou travay pou peye taks ou ak enpo w, ou fè benefis ou, ou mèt gen kantite lajan lide w di w nan sans sa. Kèlkeswa volim kòb ou rive genyen an, sa se lajan w. Se yon antreprenè m ye. Sa vle di lè de moun se konsa, nan jan m di a, ke yo deside fè biznis, sa vle di yon moun nan sans sa te sipòte m nan kanpay, m pa gen okenn pwoblèm pou m gen ak moun sa. Men lè yon nèg te konprann ou te sipòte m nan kanpay, se paske ou te gen yon kontra malatchonn pou m te jere pou ou, koupe men w.